avè w la, wi. Men fò gason, e pwoblèm sa m gen avè w lan. Si lè m te renmen w la te reponn, ou panse ou t ap konsa m t ap resevwa w la? Ou panse konsa m t ap resevwa w la? Ey, ey! Poze w. Ou konnen w jenn gason w ap vin pran ponyèt w ap fè w mal? M pran ponyèt mwen, m peze ponyèt mwen. Sa k rive yo, se ou menm ki koz yo rive wi. Sa fè m mal. Mwen ki kase bra. Li bon. Li bon kounya. Sa se ou menm wi ki fè sa. Mwen ki fè sa? Kiyès ankò? Si lè m t ap rele w te pran apèl. M t ap rive nan pwen nou rive la. Ou konn ki biznis m t ap regle ki fè m pa t ka reponn apèl lan? Ki biznis? Kòman fè avan ou pa t janm gen biznis w ap regle kounya w gen biznis w ap regle? Avan m pa t gen biznis m t ap regle kounya m gen biznis m ap regle. Mwen lè fin di w m ansent depi lè a m wè w chanje. Kaya, se pa pou mwen w ansent. Kòman e pa pou m ansent lan m konn avèk lòt nèg? E pa avè w m pase tout tan m? Kaya, chak fwa m al nan relasyon avèk ou m toujou met prezèvatif, m toujou pwoteje tèt mwen. Ni ou menm tou. Ou si de sa w di an? Wi mwen si a 100 pousan de sa m di an. Raple w byen pou w wè. Ou bliye lè n t al nan ti klèb la anba, bò makèt la, jou m t avèk ti jip ou te di w renmen an. Kaya, lè sa nou toulède te sou. Nou toulède te sou, ou pa t voye menm. Nou toulède te sou, m te bwè, m te sou, m pa sonje sa k te pase men li trè trè ra pou m ta fè yon bagay avèk ou menm ke m ta sou pou m pa mete prezèvatif. Ou bliye. Ou bliye tou si tout de pantalon te sal, lè w ap di èske se byè ki tonbe lè w pase men w te wè l glise a. Ou bliye sa? Hein? Antouka, m pa, Kaya, ban m di w, men e pa pou sa m vin la. Premyèman, m pa kwè nan bagay ansent sa. Paske pa gen anyen k pwouve. M fè tès. Ki tès ou fè la? M fè tès, m t achte yon tès nan Walgreens nan m fè li. Ou achte yon tès nan Walgreens nan w fè l? Non Kaya, nou pral kay doktè, nou pral kay doktè pou m konnen èske efektivman ou ansent oubyen ou pa ansent. E menm ke sa, m ap doute toujou. Menm ke sa m ap doute toujou. M gen lòt nèg aprè ou menm? Ah, m pa konnen, m pa konn bagay sa w ap vin di m nan la. E pa pou mwen, e pa pou mwen. E pa tout tan, tout tan e pa avè m pase l? E pa avè w pase tout tan m? M pa la, m pa la avè w 24 sou 24. Ou pa la avè m. M pa konn ki piwèt w ap regle nan lari an. Bon m di w yon bagay, e pa poutèt sa m vin, wè e pa poutèt sa m vin la. Wè m vin la trè an kòlè. Poukisa m vin la? Se paske w voye yon fanm vin lakay la vin rale kouto sou mwen menm avèk sè m nan. Cheri, sorry pou sa. Paske m ap ede rele w pa ka jwenn ou nan telefòn. M jis fè li pou m te enpresyone w pou te ka vin la. Ou konnen m renmen w, vin jwenn nou pral gon timoun ankò. M pa vle viv lwen w. Ey, kesyon, kesyon, Kaya, kesyon nou pral gen timoun nan m vle w retire sa nan tèt ou. Kòman? Mwen ansent mwen pa wè cheri. Ou wè tete vin gwosi tou. Tete w e konsa w te toujou ye Kaya. Manti, depi m te piti. Depi yo depòt mwen. Sa se mè sou bebe. Kaya, ban m di w Kaya, ok, m pa vin la pou tout bagay sa, pou tout familyarite sa yo. Kaya, silteplè, pa janm voye fi sa devan lakay sè m nan ankò. Sa se premye bagay la. E dezyèmman, dam nan vin lakay la, li pa konn ki dega l vin fè. Li di konsa, o wi, m dwe w 5000 dola. 5000 dola se yon kòb ou te ban m pou m te gen yon biznis Ayiti. M pa kwè kòmsi ou ta pral vin akize m di konsa m dwe w 5000 dola. Non, li jis di sa kòmsi pou presyon, pou presyon cheri, pou te ka vini. M anvi wè w, m anvi bò kote w cheri. Ou konnen ou se tout sa m pa vle pèdi. Ok cheri, sorry pou sa k pase a, sorry. Tanpri, m ta renmen w retounen menm jan w te ye avan avè m. Li pa posib non. Please. Kòman sa cheri? Bon kounye a nou pral gon timoun, m bezwen pou chanje mòd de vi w t ap mennen yo cheri, pou vin viv la avèk mwen pou m ap pran swen w. M pa ka kite w nan lari an cheri. Kaya, ban m di w byen, ou se yon psikopat. What? Ou se yon moun isterik, ou se yon moun a pwoblèm. Èske w byen konprann sa? Paske e konsa w ye. Kouman fè se kounye a w wè m konsa? Men cheri, m ap chanje pou ou. Retire sa nan tèt ou. Please honey, nou pral gen timoun sou lòt vi l ap ye. M mande w padon pou tout sa m fè w cheri. Please honey. Mwen fè manje pou ou, manje kounye a? Non, m prale Kaya. Non, poukisa w prale? M prale paske m gen lòt biznis m pral regle. Kòman lòt biznis ou pral regle a? Ou pa t konsa avè m lontan non cheri, pa fè sa. M pral okipe. Kounye a m bezwen w. M just pase ba w nouvèl la. Men sa n ap fè. Pou bagay pitit ou an, nou pral lopital, nou pral gade. Men jiska prezan m pa konprann. Lè fini tou, m pa di w kòb pa voye dam nan lakay mwen ankò. E sa m te pase vin di w, tande Kaya, m ale. Non, pa fè sa. Ey, pa fè sa, pa ale. Poukisa w prale? Rete avè m non cheri. M ale. Ou te konn fè tout sa avè m cheri, pa fè sa. Ou wè sa ri. Wi li rete. sa ye? Ou kite telefòn ap sone konsa? Hey, Mickley, sa k pase? Non, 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 m pa rele w pou sa, gade, m bezwen w vin kote m. Ou okipe? Men ok, m ap vin kote w de preferans. Pa gen pwoblèm. Sa k pase? Ou gen konbyen minit anndan machin nan la? Ou pa janm pale non. Yeah, Mickley. M vin kote w la, se konsènan misyon m te ba ou a. E pou kòb la ou mèt bay vag. Ki vle di misyon sa pa enpòtan ankò. Deja. Kòman pou kòb la m mèt bay vag? Sa vle di w ap bay Rey 5000 dola la? Yeah. Deja Rey se yon nèg m renmen anpil. E Rey gen pou l papa pitit mwen. What do you mean? Li gen pou l papa pitit ou? Yeah. Se yon nèg m renmen, tout rèv mwen se avèk li pou m viv. Rey se tout sa m pa vle pèdi. Se rezon sa ki fè m mande pou bay vag. And, yeah. Sa vle di, On moun vòlè 5000 dola pou ou, ou di l ou ansent, li di w pitit lan pa pou li, so ou gen kouraj ou mande m pou m ba l vag, e m pa gen pwoblèm non paske w di m bay vag paske lajan se ou k fè l. Men, w ap pale de santiman pou on moun konsa? Yeah, m renmen l anpil. Ki kè w genyen pou renmen moun menm? Oh, kè Bondye bay la. M jis renmen l. Wow. E pa gen lòt nèg nan moman m wè ke se Rey. Fò m ta konn sa Rey sa gen nan li. Ou pap konprann mwen. An sa vle di vrèman vre Kaya zanmi m ou ye. Ou fè m riske vi m. Ou fè m riske vi m. Ou pa riske, ou jis ba yon presyon pou mwen. M al ba yon presyon pou ou? Yes. Presyon swa l te koz lanmò m oubyen l te fè m fè yon lanmò. No. No kòman? No, no, no. Kòman no, no, no. M te byen pale avè w. Ou te byen pale avè m. M te di w al ba yon presyon, m pa t voye w al fè lanmò, m pa t voye w al touye tèt ou. Right? But ou fin fè sa, tout bagay ok. Men Tout bagay ok? Yes. Ou vrèman panse m ka pase nan zòn moun sa yo kounya? Kounya w ap mande m pou m bay vag? M twò renmen Rey. Ou konn si yo p ap pot plent pou mwen, Kaya? Ki bò y ap pot plent pou ou a? Kòman? M antre kay moun yo, m rale kouto sou yo, ou voye m. Te gen kamera? Kòman si te gen kamera? Ou pa janm konn si pa t gen kamera non? Pa gen. M ta pa pa t kamera lakay yo. Oh, so ou konn moun yo? Yeah, antoulèka, m renmen Rey anpil. Tout pasyon m se Rey. Ou pral bezwen èd wi. Kòman? Ou pral bezwen èd si w renmen yon nèg tout renmen sa. Ou pral bezwen èd paske ou pa nan konba pou kont ou non sè m. Kòman sa? Ou pa peye m pou sa. Ou te peye m pou sa? Ou peye m pou plis eksplikasyon? Non! Ekout Mickley, ou se zanmi m, ou se baz mwen. Zanmi ou non pa. Kisa w sot di m la? Kisa w fèk sot di m la? Ou di m pa nan konba pou kont mwen. Non la, se yon travay ou ban m fè, pa vre? Pa gen afè amitye la. N ap travay. Nan kesyon biznis, pa gen zanmi. Ok, pale avè m. Pale avè w. Ki lòt moun ki. Lajan. Oh, ou konnen m pa gen pwoblèm sa avè w, Mickley. Ok, so w ap met sou kòb la. Pou m ba w enfòmasyon, w ap double l. Ki enfòmasyon? Pale cho, pale cho. Sa w te jwenn lòt a lòt bò a? pale cho, w ap double kòb la oubyen? Nou pa gen pwoblèm. Ok, so w ap double. Yeah. Pwomi, w ap double l. Kaya ou konn kiyès mwen ye? Talè, konbyen fwa m fè deal ansanm avèk ou? Pou m ap Ou konn kiyès mwen ye? Ou pa konn kiyès mwen ye tou? Nan kesyon lajan, ou pa konn kiyès mwen ye? Ou di m w ap double l, pa vre? Ah. Ou pa konn kiyès mwen ye? Se moun k ap di w kiyès ki Kaya? M pa gen, sa k pase menm? Kòman w fè ou di m konsa e pa mwen sèlman ki nan, ki nan kou sa? Paske pitit, m tèlman sezi lè m rive lòt bò sa a. Se pa sèlman kòb m t al dèyè touche non. Kisa ankò? Lè m rive lòt bò sa a, pandan m parèt devan pòt la, m ap sone, dam, gon dam m pa vrèman konn kiyès li ye, li pa vle ouvè pòt la. Li fè m konnen ke Ray pa la oubyen fò m rele Ray, paske l p ap ouvè pòt. E sè a, e li menm. O so w konn sè a. Ou pa mande m koze Kaya, lè m gade m wè yon demwazèl k ap parèt. Hey! M pa janm sezi koze. E zanmi m ou ye fò m ba ou l jan li ye. Kòman demwazèl la? Fanm nan tèlman byen kanpe, fanm nan do bout, hey! Chak bò mouda fanm nan, 20 kawo tè. Ou panse pou Ray li vin lòt bò a? Si m panse, oh, kounye a fò ta triple l pou m ba w non fanm. Bon menm non fanm nan m konnen. Kot Ray menm li te vini? Sa pou m te di w ankò, Pou nèg m ap soufri a, pou nèg m renmen anpil la. Nèg w ap soufri a p ap soufri pou ou, Kaya. Fò w konprann sa. E sa m t ap di w talè a, wi. Pa gen pwoblèm. Ki jan de santiman sa? Non, pa kòmanse manyen m, pa gen pwoblèm. Talè a w pa t janm manyen m, ou parèt sou mwen tou dan di kounye a w ap vin manyen m. Ray, ou kwè ta vre? Ekout, m ap triple kòb la ba ou. W ap triple kòb ban mwen. E mwen, nan, bon e mwen k ap travay epi e ou k ap di m men sa w ap fè. E mwen k pou di w si e trip, m vle si trip lan pa bon pou mwen. Non, fò pa egzajere avè m. Non, egzajere nan kisa? Non, baz. Non, cheri. Lajan. Ah, m pa gen pwoblèm sa avè w. Tout sa w wè, Pa gen pwoblèm sa avè w. Fò m peye machin, fò m peye kay, fò m manje e m gen moun sou kont mwen. Ah, non, m konnen se biznis ou ye. Ok. Ou panse pou fi a menm li te vin lòt bò a, men kòman w wè fi an? Bèl fanm cheri. Kòman fanm nan rele? Ou poko di m, w ap triple l pou non an. Baz, nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm. Ou konnen m prè a tou depi se pou Rey. Fanm sa rele Landa. Landa. Pran fè ti soti m pral avè l. Ou gen kran Rey. Ki kran? Landa, fò nou pale Landa, silvouplè. Ou gen kran ou vin devan pòt lakay mwen? Ban m yon ti chans pou m pale ansanm avè w. Kisa w pral di m? Kisa w pral di m, Rey? Se rete m rete m wè Rey ap grenpe. Landa! Landa! Ap kouri dèyè fi a. M pa janm sezi konsa. Rey wi. Landa la menm. Ok, tande ok ok ok. Men sa w ap fè pou mwen. Stop. W ap chèche. Mwen pa ka wè la non. M pa ka ba w manti Kaya. Kòman sa? Fanm sa twò bèl. Bèl. Pa ti bote non, m pa kache di w. E zanmi m ou ye fò m ba w bagay la se jan l ye a pou m ba ou l. Fanm nan bèl, fanm nan anfòm. Ou pa di fanm nan anfòm nan. Kounye a ale wè kèk doktè Patrick. Menm si l te doktè Patrick, bote a k konte wi. Bouda gen pou l tonbe. Ah, manti. Ok, sa pa enpòtan. Antoulèka, nèg la se li m renmen, fò m fon jan pou m rekipere nèg mwen. M pa t gen randevou avèk dam sa w te vin lòt bò a. Kisa w vin fè la Ray? Kisa w vin fè devan pòt lakay mwen? M gon eksplikasyon pou m ba ou, se devwa pou m. M pa bezwen okenn eksplikasyon nan men w Ray. M pa bezwen l. Please. Tout bagay te prèske fin anfòm nan dat sa, se yon malantandi bagay ki pase. Ray, please. M pa bezwen okenn esplikasyon nan men w ok. Sa k fèt la fin fèt. M te gentan pale w deja ok. M te gentan di w ke si w konnen. Ray, m te gentan di w si w konnen ou pral mete m nan meli melo ankò, please ekate w de vi m. Kisa w fè? Lè m ap try pou m wè si m te ka ba w yon chans hein, lè m rive lakay ou a kisa m jwenn hein? Pakèt voksal lakay ou a. Se fi, se si, se lajan, se la, se isit. Ou gen kran pou w vin devan pòt lakay mwen? Istwa sa m te fè avè w deja Landa. Please, Ray, al lakay ou. Al lakay ou silvouplè m pa bezwen okenn esplikasyon nan men w ankò. Ok? Se sifi. M pap depase pou m pa gon diskisyon ant adilt e adilt pou konprann sa k te pase a. M pa bezwen tande anyen nan men w. Sa wap fè pou mwen, map peye w cheri m nan. Pa gen pwoblèm avèk kòb ou mande m nan. Sa w pral fè, w pral chèche enfòmasyon de fi a, kote l rete, kisa lap fè, yon fason pou m konnen l byen, pou m fè sa map fè a. Apre sa kisa wap fè? Fò w ka ban m plan w. Men, sa se premye plan an. Wap fin egzekite l epi aprè. Non fò m konn plan w. Lè m fin dèyè tout enfòmasyon sa yo pou kisa w pral fè avè l? Ou konnen fò w di m, si w pa di m m pap travay. Le ou la fason m pap pèdi rey. Ah pap pèdi rey lan se pa janm sa ki enpòtan. Kaya m konnen w, m konn ki jan de moun ou ye, m mande w kisa w pral fè avèk enfòmasyon sa lè w fin genyen l. That's it. Depi w annik fin reponn mwen, w di m men kisa w ap klase fi a, pou m fè l konnen ke. Sèlman sa. Sèl sa. M ale. Enben ok. Misyon nan men w. Ok cheri. A ki kran? Aprè tout sa k fin pase yo. A ki kran pou w vin la ankò? Gen yon eksplikasyon pou tout sa k pase. M pa bezwen okenn eksplikasyon nan men w. Se mwen k pou ba w eksplikasyon. M pa bezwen, se sifi. Rey, se sifi. M pa bezwen okenn eksplikasyon nan men w. Aprè tout sa k fin pase yo, please al lakay ou. M pa konn tout. Please. M konnen w pa t gen tan. Al lakay ou. Talè, talè. Ban m yon chans, ban m yon chans pou m pale non. Se ou menm sèlman ki pale. Mesye, Fanm bay pwoblèm wi. Sol prè poul peyem trip kòb jis pou m al dèyè enfòmasyon pou li sou yon gason. Antouka. Pa kite m konsa Landa paske m bezwen Landa silteplè m bezwen. Silvouplè Rey pa fè sa please. Landa m bezwen Landa. M pa bezwen tande anyen nan mwen kate Rey please. Rete lwen m silvouplè rete lwen m rete lwen m. Landa silvouplè. Wè si w sansib pou vi w si w ta renmen viv trankil please. Rete lwen m silvouplè. Al lakay ou. Yes. Men e. Ah son livrezon m te vin fè la. Ou panse m pa tande dèyè w la? Kisa w te tande cheri se yon. Se mwen te mande w kiyès sa ye? Pase w anndan ban mwen. Ben se se yon bagay li. Yo. Li vin livre w yon bagay oubyen w vin livre l yon bagay? Aprè, m konprann rezon ki fè li sòti vin jwenn w avèk ti bout pantalon sa sou li a. You know what? Si w bezwen lavi w, ou konn sa k pase? Pa fout pye w bò isi a ankò. Fout deyò isi a. Yo! Shit man! Dezire pa vin la. B. B.